Vwala, se te de medam ki te kite kay yo, yo t ap mache pou yo ale nan yon kou. Ti piti a gon kaye nan men l ki gen 2000 goud, pi gran gwo telefòn nan men l, kounye a y ap mache. Lè yo rive pi devan, pi gran di, ann al pran machin pi devan non, paske la pa gen machin. Yo di ann ale. Kounye a y ap kontinye mache. Kontinye mache, pi devan yo kwaze yon patnè k ap pale nan telefòn, yon bon ti bòdè ki abiye byen bòdè. Misye di, gad de medam, poukisa yo pa salye m? Yo pase sou mwen, yo pa salye m. Fanm ayisyèn toujou sou stil. Kounye a misye ap kontinye pale nan telefòn yo. Lè medam yo ap kontinye mache, kontinye mache, yo rive yon distans, yo kanpe. Ti piti a di, waw, gad yon bon ti blòdè non. Nou te sipoze salye l wi. Paske nou pa nou wè moun nan, nou te sipoze salye l. Apre pi gran di, pa manti non, yon bon ti blòdè wi. Nou te sipoze salye l. Apre, yo di, ben sa fè, ann al salye l patnè a, patnè a ap kontinye ap gade yo. Yo di nou konnen kou ale a rive, nou pa ka rete, fò nou kontinye pou n ale, paske nou pa vle pou nou an reta. Nou pa konn si n ap jwenn machin, yo di vre, ebyen yo di, ann ale. Apre y ap kontinye. Misye ap gade, misye anvi rele yo. Y ap kontinye. Gon patnè ki te desann, bò yon ti pye kokoye, bò yon ti raje, li poste l. Kounye a medam yo ap vini. Vini medam yo ap vini. Kounye a misye soti fap. Men medam yo hap, medam yo kouri. Misye ap gade, misye pa konnen sa medam yo ap kouri, kouri, ap voye je gade, yo pè. Yo pa konn sa nèg la ye. Yo pè nèg la, yo pè nèg la. Yo pa konn sa nèg la kouri. M pa tante yo te kwaze a sa rele yo. Sa nou gen medam, epa n ap kouri. Sa nou gen? Nou te pase sou mwen nou pa salye m, men n ap kouri. Sa nou gen, sa k pase nou? Medam yo di se yon patnè yo wè k ap soti yon valiz, yon ti raje ki gen, jan m wè misye a, misye sanble se yon nèg ki gen zam nan men l. M pè misye, m pè misye. Misye, m pa konprann, misye gen cheve nan tèt li, sanble se yon gwo vòlè misye ye. M sezi, m pa konn sa m t ap fè non. O! Apre, misye di, e vre, e sa misye ap mache fè wi? Se gwo vòlè misye ye wi. Antouka medam m ap sove nou. M pral yon lòt kote, m ap pase yon lòt kote avèk nou. Paske misye se gwo vòlè misye ye. Apre, misye di sa n ap fè medam? Nou pral avè m, m ap sove nou. M ap sove nou, nou pral lòt kote. Apre, tifi a, ti piti a di, mwen menm, m ta prese pou m pa konn sa m t ap fè bagay sa yo. Pito al sove nou vre paske m pa kapab, m pa ka pase la nan lòt kote. Silvouplè, ede m tanpri, m pa konn sa pou m fè bagay sa yo. Ede m tanpri, si w kapab, ede m. Misye di pa gen pwoblèm, ann ale medam, m pral pase lòt kote avè nou. Kounye a misye travèse lari a. Travèse lari, misye ap prese, travèse lari a, prese. Misye ap prese, misye rive yon distans. Apre misye, misye di bon medam m sove nou kounye a. Misye pa ka vin kote nou kounye a. Wè sa n ap fè, tifi a gad ti kòb la nan kaye a. Men sa ke n ap fè medam. N ap ban m telefòn nou, telefòn nan. N ap ban m kaye a tou. Pou m ka sove nou. Pou misye pa jwenn nou. N ap ban m sandal ki nan pye nou an. Kounye a si misye ap kouri dèyè nou, pou l pa jwenn nou paske sandal la ka enpeche nou kouri. Apre misye pran tout bagay sa yo nan men medam, misye di pa gen pwoblèm medam n ap pran nan syèl. Nou mèt tann mwen la wi. Si nou pa ale nan syèl n ap kraze nan lanfè. Apre medam di o! Sa misye fè la? Apa misye pran telefòn nan, kaye a, tout kòb la, pye a men yo kite nou pye atè pran sandal nou. Sa k pase? Kounye a ti pye ta di pito ke ou te kite nou pase, n ap pase ou pa konn ou wè moun nan pa konn sa moun nan gen kounye a ou kouri, ou gade moun nan sou aparans, men kounye a se yon lòt moun, n al kwaze men moun nan pran tout bagay sou nou. Poukisa ou pa t kite ou pa t aksepte pou nou te pase? Men kounye a nou pye atè, nou pa konn sa pou nou fè, kisa nou pral fè pou nou peye kou a, kounye a tout bagay fini nou pa ka peye kou a kounye a men sa nou pral fè la? Nou pa gen kòb, nou pa gen telefòn. Kounye a patnè a ap soti kounye a. Patnè yo te pè a, yo te pè, yo te kouri a. Misye ap vini. Genlè bag sa misye t ap tann nan li pa jwenn li. Li t ap tann bis la kounye a misye ap kontinye, l ap retounen. Misye ap kontwole machin. Ya misye travèse lari a. Misye ap mache byen bwòdè. Apre, misye di, o medam, sa nou gen la? Apa nou pye atè? Se pa nou menm m te wè lè nou t ap parèt, nou te prèske rive sou nou te kouri a. Sa nou te gen? Se wè nou te wè w, nou ap soti a valiz, tèt ou penyen, nou panse kèk vòlè w te ye ki koz nou te kouri konsa a. Kounye a nou kouri n al jwenn yon patnè, patnè a di konsa l ap sove nou, se vòlè w ye, se sa w ap mache fè. Kounye a nou vini, misye di pran tout afè nou nèt sandal nou. Misye di e vre, poukisa nou te pè m nan? Nou pa konnen m. Medam, se pa fòt nou. Nou jan nou wè w la, nou te konn se vòlè w te ye. Apre sa, medam yo di misye, misye pran tout afè nou nèt sandal nou, kaye nou, tout afè nou nèt. Men nou pye atè, nou pa konn sa pou nou fè, menm kòb machin nou pa genyen. Misye pran tout afè nou nèt. Misye di nou pa konnen m, se yon atis m ye, se yon bis m t ap tann pou yo t al chache m nan repetisyon m ta prale. Misye di, fò nou pran sa pou egzanp, pa koute m sou aparans. Defwa nou wè moun nan nou pa konn sa moun nan ye. Moun nan ka gen cheve, li ka gen tatou, li ka gen zanno, li ka gen chèn, li ka gen valiz. Nou pa konn sa l ye. Ou konn sa m di w la, pa gade moun sou aparans. Defwa lè nou wè nèg la, nèg la vès, bèl soulye, li ka se li pi vòlè a. Pa janm kontwole moun sou tanperaman l. Misye di, men nou pye atè kounye a, sa nou pral fè la? M ap fè nou chak la kado 100 goud. Pa janm gade moun sou aparans. M ap fè nou chak la kado 100 goud pou nou peye machin. Paske nou pye atè, nou pa gen sandal, nou pa ka al lakay nou pye atè. Lè nou rive lakay nou, di moun yo konsa, piga nou gade moun sou aparans ankò. Pran sa kòm leson, sa k rive nou an. Men, nou chak la ap pran 100 goud pou nou peye machin. Pran sa ou menm. Pran sa. Medam nan di mèsi, mèsi misye, nou pa bezwen enkyete nou. Vi a se konsa l ye. Pa pran sa kòm leson, pa gade m sou aparans. Dakò? Mwen se yon atis m ye. Al lakay nou, peye machin. Medam nan di mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil, eskize m. Ou menm k ap gade videyo sa, si w te konn gade moun sou aparans, pa fè sa ankò. Paske defwa lè w wè moun nan, se pa sa, e pa konpòteman l ki anndan l. Defwa sa k nan tèt moun nan, swèt sou moun nan, rad ki sou moun nan, se pa sa k anndan moun nan. Ou wè sa m di w la, e pa sa k anndan moun nan. E defwa nou wè moun ki byen abiye, nou pa konn kijan moun nan ye, nou pa konn sa k anndan l, epoutan moun nan se gwo vòlè, pa janm gade moun sou aparans. Moun ou panse t pa bon an, se li menm ki bon. Moun ou panse t bon an, se li menm ki pa bon. Pa gade moun sou aparans, pa jije moun sou stil li. Mwen di anpil mèsi a ou menm ki te pran pasyans ap gade videyo sa. Si videyo sa enterese w, bay videyo a yon like. Si w pa t ko abòne, abòne, peze ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn tout videyo n ap lage yo. Pataje ak zanmi w. Mèsi anpil, yon lòt fwa nan yon lòt videyo.